Hello, hello, hello again. Jodi an, m pral montre nou kòman pou nou fè lasagna. Lazany oubyen lasagna, jan yo rele l lan, sou non w konnen l lan. Pou m fè lasagna, mwen bezwen sòs bechamel, mwen bezwen yon sòs tomat. Lè m di sòs tomat la, e pa ketchup, but yon tomato sauce, tankou ragou sauce oubyen whatever jan nou konnen l lan. Epi nou bezwen yon fas vyann mouli. Ban m montre nou. Sa se vyann mouli an, fas vyann mouli an, m fè l avèk ground vyann mouli avèk vyann bèf. Mwen gen lasagna ki gentan bouyi deja. Tout moun konnen, sa k fè m pa montre pwosès sa yo, m konnen tout moun konnen kòman pou bouyi yon lasagna. Ou mete yon dlo bouyi, ou mete yon ti sèl ladan l, epi apre sa ou bouyi lasagna. Epi la, mwen genyen sòs lan, tomato sauce lan, m prepare l, ou ka genyen tomato sauce ki tou prepare yo, ou menm si w vle ba l lòt ti gou, ou mete yon ti lwil, epi apre sa, ou mete garlic ladan, ou mete ti bagay pa w ladan pou ba l bon gou. La tou, mwen genyen sòs bechamel la. E resèt sa, si w al gade m genyen sou chanèl mwen an, mwen genyen makaroni gratine, w ap wè kòman pou prepare vyann mouli an ladan l, w ap jwenn sòs bechamel lan ladan l tou, ki tou prepare. An nou pati, nou pral mete nan plato an, nou ka wè m mete yon premye kouch. Mete yon premye kouch lasagna. Apre sa, m pral mete vyann nan sou li. Lasagna tèlman, ou konnen fò gen ti pasyans pou w ap ranje yo, pou w ap mete tout bagay yo pa òd pou yo ka, pou l ka byen, byen, byen sòti. Mete yon kouch lasagna avan mwen grese plato an, epi m mete lasagna avan, epi kounye a m mete yon kouch vyann mouli. Lè m fin mete premye kouch vyann mouli an, nou ka wè m ap remete yon lòt kouch lasagna ankò sou li. Pa bliye, like paj lan, subscribe, share, fè kòmantè. Pa bliye, ou prale kote pou subscribe, w ap wè yon kote ki make abòne oubyen subscribe, sa depan de kote w ap viv, oubyen sa depan de jan telefòn ou pwograme. Si l pwograme an fransè, w ap wè l make abòne, si l an anglè, w ap wè l subscribe. So, kounya, lè m fin mete premye, dezyèm kouch lan, m fin mete yon kouch lasagna, yon kouch vyann mouli, kounya m pral mete yon kouch sòs bechamel. Sòs bechamel lan tèlman bon, li tèlman bèl, e se. Kounya se sòs bechamel la m ap ajoute. Yeah. M ap mete sòs bechamel la. Chak kouch ou fin mete, epi ou pral mete yon lòt kouch. Gen moun ki fè lasagna tou, gen plizyè, gen moun ki fè lasagna avèk spinach. Gen plizyè kalite tip de lasagna, sa depan de sa ou renmen nan lasagna, ou ka fè l konsa. E sa fè manje se yon bagay ki yon ti jan, m te ka di se yon art li ye. E chak moun gen gou yo nan manje. Kounye a, lè m fin mete kouch bechamel lan, kounye a m mete yon kouch lasagna sou li. Ainsi de suite. Aprè lè m fin mete kouch sa, m pral mete yon lòt kouch vyann ankò. Epi apre sa, mwen mete yon lòt kouch vyann, mete yon lòt kouch lasagna ankò sou li. Mwen mete yon lòt vyann ankò. Gen moun ki konn ap fè lasagna tou, yo konn mete cottage cheese ladan. But m pa renmen l, sa pral depann de gou nou, jan m di nou an. But nou menm Ayisyen, nou konnen nou plis konnen l nan jan m ap fè l la la, e konsa nou konnen l nan sòs bechamel nou, avèk nan vyann mouli an, se li menm nou konnen. Gen moun ki pa manje vyann bèf, si w pa vle fè l a vyann bèf, ou ka jwenn e vyann, ou ka fè l a turkey breast, I mean turkey ground, ou ka fè l avè l, oubyen ou fè l avèk, gen pork tou, pork, ground pork. Gen, si w vle fè l a vyann kochon, sa depan de ou menm, men le plus souvent, nou toujou plis itilize. Kounye a se sòs bechamel la m ap ajoute. Yeah. M ap mete sòs bechamel la. Chak kouch ou fin mete, epi ou pral mete yon lòt kouch. Gen moun ki fè lasagna tou, gen plizyè, gen moun ki fè lasagna avèk spinach. Gen plizyè kalite tip de lasagna, sa depan de sa ou renmen nan lasagna, ou ka fè l konsa. E sa fè manje se yon bagay ki yon ti jan, m te ka di se yon art li ye. E chak moun gen gou yo nan manje. Kounye a, lè m fin mete kouch bechamel lan, kounye a m mete yon kouch lasagna sou li. Ainsi de suite. Aprè lè m fin mete kouch sa, m pral mete yon lòt kouch vyann ankò. Epi aprè sa, mwen mete yon lòt kouch vyann, mete yon lòt kouch lasagna ankò sou li. M pral mete yon lòt vyann ankò. Gen moun ki konn ap fè lasagna tou, yo konn mete cottage cheese ladan. But m pa renmen l, sa pral depann de gou nou, jan m di nou an. But nou menm Ayisyen, nou konnen nou plis konnen l nan jan m ap fè l la la, e konsa nou konnen l nan sòs bechamel nou, avèk nan vyann mouli an, se li menm nou konnen. Gen moun ki pa manje vyann bèf, si w pa vle fè l a vyann bèf, ou ka jwenn e vyann, ou ka fè l a turkey breast, I mean turkey ground, ou ka fè l avè l, oubyen ou fè l avèk, gen pork tou, pork, ground pork. Gen, si w vle fè l a vyann kochon, sa depan de ou menm, men le plus souvent, nou toujou plis itilize ground beef. Ok. Kounye a, nou pral mete yon kouch sòs tomat lan. Ok, kounye a nou pral mete sòs tomat lan sou li. So good. E vrèman bon. Depi ou prepare tout bagay yo, tout engredyan, ou mete bon ti gou ladan yo, lasagna pa ka pa bon. Kounye a, m pral fin mete sòs la, m pral mete yon lòt kouch lasagna sou li. Ok. Nou prale, nou prèske fini. Avèk 2 bwat lasagna, 2 bwat lasagna ba w on plato lasagna, on bèl plato lasagna, ou ka itilize 2 bwat. Kounye a m pral ajoute sòs bechamèl la ankò sou li. Di nou an kòmantè ki resèt ou ta renmen nou vin avè l pou ou epi n ap vini avè l. Sa pral dènye kouch lan. That's it. Pandansetan, an fou m gentan ap cho. M pral al mete l anba fou an pou l pran koulè. Sa pral dènye kouch lan. That's it. Pandansetan, an fou m gentan ap cho. M pral al mete l anba fou an pou l pran koulè. M pral al mete fwomaj kounye a la. M pral al mete fwomaj, men fwomaj ke nou pral mete sou li. Nou fin mete sòs lan. Nou fin mete sòs lan avan pou nou kouvri l nèt. Lè nou fin mete sòs lan, apre sa, nou pral al mete fwomaj lan ladan. Sou li. Gen resèt depi w ap fè yo, si w pa gen fwomaj, ou pa bezwen fè yo. Si w ap fè makawoni, ou pa gen fwomaj, ou pa bezwen fè l. Si w ap fè lasagna, ou pa gen fwomaj, ou pa bezwen fè l. Kounye a m ap fè yon ti pike l, nou wè m ap pike l, kounye a tout sòs lan pral desann nan mitan l. Tout sa k pa t gen sòs ase, sòs lan ap vin desann nan mitan l. Ki ap vrèman, vrèman, vrèman bon. An dènye lye, e sa m ap fè, e fwomaj la m ap mete. Pandan se tan, fou m gentan cho. Kou m fin mete fwomaj lan, m pral mete l anba fou an pou l pran koulè. Ou menm, w ap tcheke l, w ap konnen ki lè l bon, koulè jan w vle l lan, koulè jan w vle l lan. Epi apre sa, w ap etenn li. Epi, ou ok. Mwen panse se sa sèlman ke m te gen pou ou pou jodi a. Subscribe, like, share, and see you on next time nan lòt videyo. Ciao, ciao. Ok, guys. Kounye a nou wè jan lasagna m nan byen sòti. M ap koupe l, li soft, li pa rèd. L ap byen sòti. Epi m ap mete l nan yon asyèt, ou wè. Nou wè sa? Byen nice. Bèl. And good too. Ok, I see you next time.